Mwen konnen anpil nan nou p ap ka relate avèk sa m pral di an. And it's okay, paske anpil nan nou se gran fanm avèk gran nèg nou ye, nou rich. Mwen menm menm se yon malere mwen ye. So m ap pale. Konbyen nan nou ki wè ke lè n ap fè makèt avèk timoun yo avèk nou, nou depanse plis lajan? Mezanmi! Mezanmi! Yè, timoun, mwen te gen yon randevou doktè avèk pitit fi mwen an. So, sa vle di, mesye dam yo te avè m. Hey, hey, timoun, nou pa mande m pawòl. Aprè apwentman an, n al pase nan makèt la pou n al fè shop. M pa konnen pou nou menm, men depi n ap achte fwi, you know, fruits and vegetables, se nan Whole Foods oubyen nan Publix la nou ale. Publix. E nou konnen, hey, hey, bagay sa yo, yo chè anpil. Timoun, n ap fè shop, mwen ale pou fruits and vegetables. Lè m gade, m wè timoun yo plen trolley an. Alright, plen basket lan. Timoun, lè pou m peye, mwen manke fè maladi kè wi. Hey, timoun, tout bagay yo chè nan shop la. Tout bagay yo chè nan shop la wi. Mwen sezi. Anyways, guys, kote nou shopping pou fruits and vegetables? Fè m konnen anba. Kote nou ale pou n al achte fruits and vegetables? Anyways, guys, pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe. M ap wè nou nan yon lòt videyo. Se Daphne, mwen renmen nou anpil. Fè m konnen kote nou achte fruits and vegetables. Alright, bye. Mwen renmen nou.